Non, chay la chè. Sa k koz chay la chè? Akoz de ensekirite. Lè machann nan al achte, nou menm pou n achte nan men, lè pou n pase a chay la, li peye anpil kòb. Lè l vini, jan l vann nou an, nou pa ka vann. Lè moun nan vin achte li menm, li wè l twò chè. Lè l rete nan men nou, l gate, se jete nou jete l. E sitou pou mwen menm, m se yon viktim ki sot Pòtoprens, m pèdi kay mwen, m ak 4 timoun, se kay moun m ap dòmi. Se kredi m achte chay yo. Kredi m achte yo, lè pou machann nan soti Pòtoprens pou l antre a chay yo, li pa kapab. Lè l vini, byen chè nou pa kapab. Konbyen kòb ou konn fè konsa nan komès lan? Lè nou vini pa jou? Wi. Pa egzanp, si nou pran 20 000 dola machandiz nan men machann nan, nou ka vann pou 2 000 dola, 3 000 dola akoz machandiz la twò chè. Lè l rete l gate, se jete nou jete. Anplis nou pa gen mache kote nou chita. Bò BMC a, lameri a kouri dèyè nou kote nou chita, e pa menm tè pou leta ye, se yon kote prive l ye, yo ban nou chita. Nou pa konn ki lè mèt li ap vini pou vin mete nou deyò, nou pa gen kote pou nou vann. Pa egzanp, konbyen yon moun ka peye yon sachè sitwon? Yon sachè sitwon, Meni, tankou sa la, se nan pri gate machandiz la ye l 10 dola. Pou te vann li nan pri pou fè kòb la achte l la, se 100 goud pou ta vann li. Paske machann nan li menm lè l pase avè l, li koute l anpil kòb. Lè l vini, li oblije ba ou l nan pri pou li menm pou l tire avantaj li, men nou menm li gate nan men nou. Dèfwa machann nan konn rete nan barikad, chay li sot achte a li menm gate nan men l. Di nou non, pa egzanp, si yon moun bezwen fè legim oubyen fè ji sitwon, èske w panse, ann di pou yon moun ki bezwen fè sòs, èske w panse 1000 goud kapab ede l achte zonyon, achte sitwon, achte pòmdetè nan pri nòmal? 1000 goud p ap ba l kantite pou l ta gen bezwen, l ap ba l yon ti kal. On ti kal l ap ba li paske pri yo ogmante, menm machann nan li menm. Menm moun k ap achte nan men w nan, lè l vini, li gen dwa gade l, li gade l, li wè l ap twò piti pou li, li vire l ale.